Oh, ki kaka sa? Oh, ki kaka, mesye? Fout lage sa, men. Se pou ou ye? Kanpe la, men. E pa manti bay. Alo. Bon, tande m pou m pa tande m, frè m. Wi, frè m, Goliath nan manje fèy. Enhen, misye nan labouyi jiwòf, fò n veye misye, li sou katye a. Non monchè, ou konnen mwen m son atoufè m ye. Mwen m poze m la brother. M ap veye anba yo, m ap tann yo fè erè yo kole sou mwen epi m dilèt yo. Ebyen sa menn, se nou pou voye je sou nèg sa yo k ap gate katye a menn ak vye mès sa menn. Hein? M pa konprann. Ebyen pale m tande w non. Sa wap di m la men. Oh. Ki kaka sa? Oh. Ki kaka mesye? Fout lage sa men. Se pou ou ye? Kanpe la men. E pa manti bay. Talè n ap teste vòlè sa. E poutèt sa m te mete l la. Vin la. M te bezwen ke m yon ti vòlè. Si m pa met gaz sa, tout valiz la. Lage. Gade. Ou te mete, epi kouri. Ti visye sa yo konsa pou n kenbe yo wi Mecby. Kote w te ye? M pa t konn si w te la non. Misye manke bon sou li, si m pa parèt la. Mesye woo. Epi se Fedon l ap fè fòs avè w ankò wi. Vòlè yo angran kounya mesye. N ap pare pou pwochèn nan brother. Poze w, poze w. M pa swen la non baz. Ou pa janm pa swen min. Ki tip de nèg ou ye min? Oh, non nèg min. Ey, mesye, sa k gen la? Poze blòk. Sa k gen? M on valiz lajan, mesye. M on valiz lajan. Valiz lajan, sa k Mesye, m pral pran l. Gon patnè k goumen avè m ki pran l. Talè. Men m pral fè yon vlog mal dèyè l. Sa k jwe lajan ladan l? Lajan mwen, lajan mwen valiz lajan, lajan gonfle mwen. Lajan. Yo goumen avè w min. Wi men, gon patnè misye goumen avè m li pran l menn. E aprè? Kounya la, m kite l nan men l, men li gwo nèg, pi gwo nèg pase m. M kite l nan men l kounya m vin fè yon plan la fò n ale pou n ka pran l. Ann ale. Fò n kijan nou ale pou n ka pran l. Oh, enben Bendjy aslè nou ye menm. Nan bay monchè. Pran devan, mwen m a misye ap vini. Ok, m konn kisa m pral fè ale. Pa gen cho. Nan ki blòk, nan ki blòk? Lòt bò a menn, bò ti blòk la menn. W ap wè misye chita sou yon bagay. Nan koub la, nan koub la, mwen nan koub la. Oh, ok. Pa gen chalè, pa gen chalè. Yeah, yeah, yeah. Nèg sa yo pran pòz, depi yo wè bagay moun atè e pou yo l fèt. Oh, e pa misye sou ligne nan toujou. Yo! Ret sou ligne nan non. Kman sa w ale, papa? Monchè, m ap met kèlke ti vòlè nan zòn nan an valè la. M ap teste yo, man. M anvi kase tèt de twa la baz mwen. M mete yon ti enpwovizasyon atè la. Chak sa k manyen l yon souflèt m ap bay. Jodi a m sou souflete tout nèt. Bon m di w monchè. Sa l ye la? Anyen non men. Oh, oh, mete. Sa l ye la? Kisa m fè mesye? Kisa w fè? Atè m jwenn. Ou te plante valiz atè a? Se yon pye manyòk, yon pye bannann? Pa atè pou chen l ye. Si w te met atè a m te mande w. M pa atè e pa pou chen l ye mesye. Oh, m pral fè w jape monchè. Atè a te plante valiz, se yon pye bannann, se yon pye manyòk. Nèg sa yo pa fè bagay atè menm non yo menm. E konsa m teste ti vòlè bò isi. M pral fè misye jape. Kòm ou di bay atè pou chen, talè w pral wè la mesye. Oh! W ap degaje w jape ba nou. E pa ti bagay atè pou chen. Ebyen, e pa pou chen. Oh! Sa sa ye la? Sa k pase misye la li menm? Valiz m jwenn nan ou t ap goumen avè m nan. Zanmi lage valiz la zanmi. Lage valiz la menm. Atè a m jwenn li kòmandan. Lage valiz la. Sa k pase misye la? Valiz la m vin pran. Valiz la m vin pran. M vin a djab mwen la mwen menm. Yo, sa sa ye la menm? Djab li, sa bagay sa ye la menm, bagay sa ki ak sa la menm. Ay djab mwen. On zonbi sa sa ye? Zonbi m. Mek bi ou pa malfektè, ou konn se zonbi, sa sa ye la, on zonbi? Sa on zonbi modènize wi menn. Gad on Nike nan pye zonbi a Mek bi. Gad gwosè baskèt li. Nan pèpè l achte l wi. Mek bi gad on zonbi. E pa mwen. Oh!